swete n jwaye Nowèl. Mwen swete n jwaye Nowèl, jwaye Nowèl, bòn ane. Mwen swete n jwaye Nowèl, mwen swete n jwaye Nowèl, mwen swete n jwaye Nowèl, jwaye Nowèl, bòn ane, Feliz Navidad. Feliz Navidad. That's it. So, m pa konn chante, guys, but m te jis vle fè ti videyo. Mwen fè videyo sa jodi an pou m swete tout moun ki sou chanèl mwen an yon jwaye Nowèl e yon bòn ane. Gen anpil moun ki Ayiti e anpil moun tou ki nan yon pakèt lòt peyi. Mwen swete ke kèlkeswa jan sa ye, ke nou ap fete kanmenm, nou eseye fete sa yon fason ou d'une autre. Se pa fasil, li pa fasil pou tout moun, tout kote, men m espere ke ou menm kote w ye an, ou eseye fete, ou eseye mete lajwa nan kè w, fè kè w kontan, paske c'est de la fête. Rejwi, fè kè w kontan, e m ap tou pwofite di mèsi a tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl lan. Mèsi anpil, e mèsi a tout moun ki toujou ap share videyo m yo, ki toujou ap mande mwen link videyo m yo pou yo share li ansanm avèk yon zanmi, pou yo share li sou paj, pou yo share li sou paj yo. M pa ka remèsye nou ase. Mwen di nou mèsi, e mèsi, e mèsi. E mwen swete ke fèt Nwèl lan, nou pase yon jwaye Nowèl, jwaye, jwaye, jwaye Nowèl, e yon bòn ane. Mwen kontan pou m fè videyo sa, pou m te swete nou yon jwaye Nowèl. So, pa bliye subscribe, abòne, bay videyo a yon like, share li, e mwen swete pou ane 2020 an, nou ede m grandi ansanm avèk chanèl YouTube mwen an, konsa m ap travay pou m fè kè nou plis kontan, e pou m share plis de sa mwen konnen. See you guys. Mèsi.